Sisi. Ok. Mwen tande w, frè Johnny. Men se pa ou menm sèlman non, m t ap pale ansanm avèk sè Samantha de sa tou. M te mande l pou l kapab vin yon zanmi pou mwen. Kòm ou di nou p ap ka pale nou de, men m panse si mwen menm ansanm avèk sè Samantha, si toutfwa m ta bezwen pale ansanm avè l, m ka vin ansanm avèk li. Kote w sot andan demwazèl? Sa kesyon sa? Sa vle di kote tout moun tande w pa tande la. Kiyès ou genyen ki ret anndan m mande w demwazèl? Kisa kesyon an? Kiyès ou genyen ki ret anndan an? Mwen m poze yon kesyon. Pou kisa kesyon an? Ban m di w ti cheri, yon kesyon pa reponn pa yon kesyon. Kiyès ou genyen ki ret anndan an? Gade ma chère, repons ou an anndan repons kesyon an, ok? Kot sa a soti? Kote nan sa w di m nan? Sa vle di w pa di m kote w sot anndan an, pa vre? Franchman, genlè fiyanse Johnny an disparèt la, se yon pòt ki ouvri pou nou. Toutan m ap yon figi kèt, ki, sa w bezwen ojis? Ki relasyon w gen a frè Johnny? Cheri, ban m di w, m pa mande pou w ap pase dlo solèy sou mwen. Ou wè jan m ap gade w la? Jan m ap gade w la? Ou pa fouti sot mande frè Johnny pou mwen anndan. Kisa w vle ojis? Kisa m vle ojis? Kite mouda Johnny an repo. Bliye si te gon Johnny ki te ret nan riyèl sa. Epi tou wè m ap di w yon sèl bagay. E ouvè kràn ou pou l antre anndan l. Mache sou 13 ou pou w pa pile 14. E ou wè baryè sa, baryè blan sa, bliye l. E m ta konseye w, menm nan chemen sa pou w pa pase. Menm si w gen kèk moun ou ki ret nan liy nan, m ta konseye w pase nan lòt riyèl. Paske wè pou Johnny, m prèt a tou! Wè se dènye avètisman. Orevwa. Orevwa. Gade cheri. M ap tann ou disparèt grenn pa grenn. Depi se pou Johnny m prèt a tou mwen menm. Mwen chemen an chaje pikan, m ap etire w tande. Kèt menm, genlè wout la p ap fasil pou mwen menm. M konn sa m pral fè pou li. Yo, ou ka esplike m sa w te vin fè la? Hein? Sa w te vin chache kote w te vini an? Misye rive sou mwen nan baz mwen, manchèt nan men l, vin a tout kolòn li vin, vin, bò tèt mwen nou vin pwente bal non mesye. Hein? Èske w konnen m? Ou pa konnen m? Ou pa konn nan ki fanmi m sòti? Ou pa konn nan ki geto m baze? Ou pa konn sa m fè deja? Kounya konsa w parèt nan klik mwen vin fè yon kaka? Konsa w parèt vin fè yon derespektan? Kè m fè m mal pou ou wi men. Kè m fè m mal pou ou. E ou k vle sa rive jiske la? Lè m te di w met may pou pran fanm nan, e pa t presyon m te di w ban mwen? Hein? Ay di manchèt sa la a, tèt mwen te vin koupe avè l, pa vre? Hein? Hein? Te vin koupe tèt mwen, pa vre? Yo, m te gen zam mwen menm nan sa, li di nou te pran zam, nou te vin gen zam. Sa w te vin fè menn? Kote lòt zam vini? Men zam nan! M pote yon lòt zam vini. E misye, e misye. Kareman ou retounen la ankò sa w pran deja menm? Hein? Pasta, ou pale anpil twòp la menm. Li fè kran menm. Se ajenou mesye. Ajenou. Ajenou, desann, desann, desann ajenou. Si nou ba ou Dibrio! Dibrio! E pa kou moun anvi koupe? Sa pale anpil menn! Non, li fè mò. Fò poze w wi. Kot chèf la? 22 gang, misye vivan. Kote n pral kote n pral foure nèg yo lè n fin touye yo? Yo tou kote kot lage chen yo menn. Sa chen yo ye menn? Se vin dèyè zam. Yo wè kote w antre la man. Wè kote w antre la. W pa soti la non bòs. M pa konprann non. Ay di e konsa n panse n t ap rive nan geto moun vin fè kaka fasil? Hein? Shit man. Yo, ou pale anpil man. M anvi fè mò. Fò w kalme w man, chèf la poko rive monchè. Ou pa tande man? Sa w gen la menm? Sa k pase la menm? Kanpe la wi mesye, kanpe la! Kiyès ou ye motherfucker? Sa w fè la menm? E pa peyi asasen avè nou? Wè, tout se, tout, tout sa nou lakoz, tout sa nèg sa vin fè la. Hein? Yo kiyès ou ye menm? Ki t ap swiv nou la? Wè, yo kiyès ou ye? Nou kanpe kote w ye la. Sa va vanse? Oh, se pa bon non. Se pa bon. Shit. Se pa bon. Stéphanie! Stéphanie! Vini pale w silvouplè. Silteplè Stéphanie. Silteplè. Bonswa Stéphanie. Ou kapab fè yon ti chita? M pap chita. Ok, mwen konprann ou Stéphanie. M ka konprann ou, paske jan ke mwen t ap aji ansanm avè w, de konpòteman m, de jan ke mwen te ye ansanm avèk ou. E mwen santi ke mwen vrèman, vrèman jije de sa ke m fè a. E mwen vin imajine m ke sa m te konn fè yo, yo pa t bon. Mwen santi ke mwen gen anpil tò anvè ou. M santi konsyans mwen li vrèman repwoche m de jan ke m t ap aji avèk ou, de presyon ke mwen kapab, m te kapab mete, m t ap mete sou ou pou w te kapab renmen ansanm avè m. E mwen mande w anpil eskiz, anpil eskiz pou sa Stéphanie. E jodi an, m ka di ke mwen chanje de konpòteman. M panse ke sa, sa ke m t ap fè yo, yo pa bon ditou. E mwen chanje. Mwen chanje konplètman. Se sa k fè jodi an la, m vle mande w padon de konpòteman m, de atitid mwen anvè w. Paske m santi sa ke m t ap fè an, konsyans mwen vin repwoche m. E se pa vle ke mwen te vle fè sa, men se paske mwen te vle ganye w nan vi m. E bokou deskiz pou sa ke mwen t ap fè w yo. E mwen mande w tou pou w te kapab fè wout la ansanm avèk mwen. Poutèt de jan ke m t ap reyaji yo. Stéphanie, m p ap ba w manti, mwen chanje. Mwen vle fè wout la ansanm avèk ou. Pou kenbe men m, pou w kapab gide m. Pou nou kapab rive kote nou vle rive. Swenson, apre tout sa w fin fè m, apre tout maltrete ou fin maltrete m, joure ou joure mwen, pou jodi an, ou gen kè pou w ap mande m eskiz, pou w ap mande m pou m fè wout ansanm avè w? Ki wout sa m pral fè ansanm avè w lan, Swenson? Hein? Se vre, se vre, de jan m t ap aji an, li te vrèman mal. Men, pou kòmsi nan tan sa mwen te wè devan m, se paske mwen renmen w, mwen te vle gen w nan vi m. Se sa fè ke mwen te itilize mòd de konpòteman sa yo. M te kapab ba w presyon pou w te kapab vini ansanm avè m le pli vit ke posib. Swenson, ban m di w yon bagay. M vle w met sa nan tèt ou, oubyen met sa nan kràn ou, oke? Gen de bagay ou te konn fè dans le passé, l ap toujou gen konsekans dans le présent, oke? Afè bagay w ap di m fè wout ansanm avè w la, m pa ka fè anyen pou ou. Se konsekans w ap peye la, oke? M pa ka fè anyen. Stéphanie! Stéphanie! Monchè Johnny, mwen konprann tout bagay e m konn kisa m kapab ap travèse w. E antanke jèn gason, aprè yon tèl ensidan konsa fin rive, m konnen kisa m kapab ap pase nan lespri w. Paske mwen menm tou m te jèn gason. M konn ki enpak sa ka fè sou ou. E youn nan bagay anpil fwa moun yo pa konprann, sè ke depi w se kretyen ou kapab reziste a tout bagay. Men antanke imen, ou konnen gen bagay ki rive nou, menm lè nou se sèvitè, sèvant de Dye, men sa yo, yo enpakte nou e yo kite yon sikatris nan kè nou. E antanke imen oubyen antanke lòm, nou toujou bezwen efase sikatris nou yo, paske nou pa ka viv avè yo dèfwa. Men, anpil fwa, gòm nou pral pran pou efase sikatris sa yo, se gòm nan k konn vin pi rèd pou nou. Sa k fè m di w sa, se paske m konnen w te renmen Joana anpil. E lè w te renmen yon moun anpil, non sèlman li disparèt, E aprè disparisyon l, pou gon ekip jan de pawòl w ap tande. Mwen konnen ki enpak sa ap fè nan panse w, nan lespri w. Alò, kòm ou s on moun ki enfliyan legliz la e ou s on moun tou ki prèske nan tout aktivite nou yo, se ou menm, entèsesyon, chant, ou kanpe kòm yon jèn gason poto mitan pou nou. Nou jije nesesè pou m di w, frè Johnny, pou envite Bondye nan afè w, nan tout sa w ap fè. E tou, pou wè kòman w a bay vi w yon nouvèl oryantasyon. Eseye nan chwa w ap fè yo, mete Bondye nan afè w, paske depi Bondye nan afè w, ou pa ka sòti wont. Se sa ke m vle di w. Se pou pa lèse anpòte pa sa petèt w ap santi yo oubyen dezi petèt k ap moute nan tèt ou. Ou konprann, frè John? Paske, nòmalman, avèk tout sa k rive la, e m konnen kòman w te renmen Joana, e se pa yon bagay ki fasil ditou pou sikatris sa efase. E si w ta bezwen efase l, sa pral rive ke ou gen dwa fè yon move chwa ankò. Paske gen moun pou l efase yon sikatris, li bezwen yon moun ki pou jwe wòl gòm nan, ki pou efase l. E petèt nan chwa w gen dwa pral kouri fè oubyen yon moun petèt ki pou ta ede w efase l gen dwa al ogmante ankò doulè. Men, youn nan bagay m wè, se ke m wè youn nan jèn fi legliz la ki pi pwòch ou, se sè Liliana. Alò, aparamman, m pa di w sè Liliana gen anyen, m pa wè l gen anyen tou. E lè m ap gade sè Liliana pa rapò avèk sè Joana, m panse, m pa di ke w nan yon bagay ansanm avèk sè Liliana non, men mwen wè ke li pwòch ou, e m santi se yon moun tou ki gen matirite espirityèl. Lè m ap tande l k ap pale, e lè m swiv li tou, m wè se yon moun ki ap fè efò pou l sèvi Bondye. Alò, m pa kont chwa w la, m pa kont amitye a ke ou gen ansanm avè l la. Alò, sèlman m ap di w, fòk ou pridan. Oke, menm lè w ap livre kè w ba yon moun nan moman sa, eseye pridan epi fè Bondye konfyans, paske chwa yo pa dwe fèt avèk je nou, yo pa dwe fèt avèk nou menm, avèk santiman ke nou genyen, men yo dwe baze sou la direction de Dieu. Dakò? Felisitasyon Liliana! Finalman m admèt ke w fè yon gwo pwogrè. Gade Diablo, m pa rele w pou tout literati sa ok. M rele w paske m kòmanse cho nan dosye ou mete m nan la mwen menm. M kòmanse cho, kòm tou dènyèman la m t ap pale ansanm avèk ou, ou te di m gon pouvwa. M son chwazi. Alò pouvwa sa ke w te di mwen genyen an, m rele w pou ede m kontwole. E tou dènyèman la, m pale ansanm avèk Stéphanie. Anfen, sa k rete pou m devore Stéphanie an, m pa konnen li. E pou sa m rele w la, paske pafwa m rete m santi m ta bat men, m pa konprann mwen, m pa konprann mwen. Mwen rele w pou di m kisa pou m fè, kòman pou m kontwole pouvwa yo, e m santi m ka cho nan dosye Johanna a tou la mwen menm. E sa fè w wè m rele w la, m santi m ka nan cho plis ke sa toujou. E sesi, se ou menm ki te, ki mete m nan sa m ye jodi an la. E ou p ap vire do ban mwen pou kite m nan, pou kite m nan batay la pou kont mwen Diablo. Mwen menm Liliana ki di sa. Calmo Liliana. Bon, pastè, m pa konnen kòman m ka remèsye ou pou ti chita ke nou vin fè la pou ke ou kapab pale avè m, ankouraje m. Sa fè m santi pa gen yon lòt kote ke ou kapab santi ou plis alèz ke lè ou nan mitan fanmi ou legliz. M panse se pi bèl bagay e se yon lye kote ke tout moun ta sipoze ye. Paske lè ou gen yon difikilte, ou santi ou lakay ou pou ankourajman ke ou ban mwen, pou jan ou pale avè m, pou jan ou ede mwen, e pou ke m kapab simonte difikilte, pwoblèm yo. Donk, mwen santi mwen nan mitan fanmi m. E nan disparisyon Johanna, pastè, sa pote m anpil. Gen yon bagay ki konplètman deranje m lè aprè Johanna fin disparèt, m ap aprann ki tip de moun fiyanse m Johanna te ye. Se tris. E sa k pral pi tris la, se pa lefè ke manmi Ketly te okouran de tout move zafè Johanna t ap mennen yo. E sesi, lè w ap gade, lè m ap pale aprè disparisyon Johanna, n al wè manmi Ketly, gen yon sèten de Max, gen yon sèten de madan Max k ap repete. Donk sa montre ke te genyen yon angi anba wòch la. Se vre ke nou p ap janm fin konnen moun yo, men Johanna pa t montre m vizaj sa a. E konsènan Liliana, pastè, e pou mwen se yon sè, se yon fanmi. Sa pou mwen li plis ke yon zanmi pou jan li ede mwen simonte avèk difikilte m yo. Li toujou la pou mwen, pou l konseye m, ban mwen konsèy, rann mwen sèvis. Donk sa li plis ke yon sè. Donk se kòmsi m te ka di se disparisyon Joana a, kòmsi pou m ta wè kijan legliz, kijan de moun legliz la te apresye mwen, te renmen jan mwen ye a. Donk m pa konnen si li gen yon lòt ide nan tèt li, men sa mwen wè a, pastè, ki se relasyon amikal ke li ofri m nan, donk se a felisite. Se a felisite, sa fè m anpil plezi. Donk, m kontan anpil pa le fè ke nou toujou la pou mwen, sitou ou menm. Bon, franchman, bagay pou papa m ta fè pou mwen si l te la, donk, se ou k fè, se ou k avèk mwen, donk se ou k toujou la avè m, pran m kòm pitit gason ou, epi konseye mwen, eksplike m vi jenès ou, kòman sa te ye pou rive kote ou ye jodi a. Donk, se kòmsi m santi m gen yon menntò ki se ou menm. Donk, sa fè m plezi, pastè. Se byen, se byen, frè Johnny, nou. Pa bliye, lè n t ap pale de sa, m te pale w de pouvwa sirnatirèl. Se de fòs sirnatirèl ke w genyen anndan w. E pa bliye, lè w pa t konnen yo pa t manifeste, men kounye a w konn egzistans yo, donk ou konte sou yo. Lefèt ke w konte sou yo, y ap toujou vle reyaji a chak fwa w an difikilte. Se sa k fè w santi w konsa, osi agresif. Men, se pa yon move choz. Tou senpleman, ou rele m twò ta. Mwen, m t ap atann ke w t ap rele m byen avan sa. E la, toutswit, ou gen yon pakèt pwoblèm. Ou gen Max k ap chèche pou l gen kontwòl ou. Kisa? Yep, li bezwen rankontre w, li gen kesyon pou l poze w, yon entèwogatwa ki riske pa twò fasil nan men w, Liliana. E kisa w ap fè ou menm? W ap rete byen kalm kote w ye a, epi w ap kite m nan woun nan pou kont mwen? San ke w pa menm moutre m kontwole pouvwa yo, lè konsa, lè Max ap vin sou chemen m, m te ka konn sa pou m fè ansanm avèk li. M ta remèt li bay lwa yo. Lwa kite m la mwen menm, kisa m pral fè? Jiskaprezan, si w poko ka kontwole yo, ou se youn nan gran responsab. Dayè, ou te sipoze rele m lontan sa, depi lè w te santi premye sentom yo. Se domaj ke se kounye a w rele m. Men, ou poko prè jiskaprezan. M santi w fèb toujou. Fè yon ti travay anplis. M fèb la. Bon, m ap fonksyone a dyablo pou m fèb. Fè yon ti travay anplis, epi kou w prè, rele m. Men, semèn sa, se dènye semèn pou nou set up sou tout bagay. Donk, lòt semèn nou sipoze kòmanse avèk. Pa bliye se ou menm ki mete m la. E m gon dènye bagay pou m di w tande. Pratike. Dyablo! Al vire l ale, li pral kite m pou kont mwen mwen menm. Kòman m pral danse? Kot gwo lwa manman m yo? M ap wè si n ap kite m nan cho la mwen menm. Bonswa, Max. Bonswa. Oh. Mwen se Liliana, m panse ou tande pale de mwen deja piske w ap chache m. M tande yon nouvèl ki vrèman fè m plezi. Alò, ou pa ta panse kòman sa fè m byen, paske m aprann ke ou se youn nan moun k ap chache konnen kòman Joana fè mouri. Menm mwen, m bezwen konnen kòman Joana fè mouri tou. Paske sa vrèman ban m anpil pwoblèm, Max. Sa ban m anpil pwoblèm. Mwen vin la, e jodi a, pou mwen avoka fini travay la. Pou nou konn mwen, kiyès ki touye Joana. M pa konn si sa ap deranje w pou kanpe pou m ba w yon bèl akolad, paske m vrèman apresye jès la.